Kolonbi vann dwòg avèk dè Ayisyen sou kredi. Nèg yo achte dwòg la, vann. Ok? Nèg yo moute story a pandan yo te di w lòt mesye a fè kenpòt 5 a 7 vwayaj Kolonbi a. Tout sa yo se montaj yo ki t ap prepare. Nou konn kiyès ki lòt mesye a, mwen m ka di non l. Lambert. Ok. An nou elimine sa. Ok. Ok, se yonn nan nèg ki rekonèt kòm pi gwo transpòtè dwòg nan peyi a. Bon, ann kite l la. Ameriken gen foto l menm k ap fè sa. Jakmèl. Pa fè sa cheri. Foto yo nan menm. Sa w gen la? Alèz. Sa vle di mwen ka ba nou tout enfòmasyon sa yo. Bon, e mwen k ap pale. Le sénateur Joseph Lambert, se Kalanbert. Tande, tande. Anvan w genyen l, se mwen k pou panse sou li si m dwe ba ou l. Sa w gen la? Gad Magdi, mesye. Magdi, ou nonm nan menm wi, brother. Ok, brother. Donk, nèg yo rive nan kay la, pa gen yon entèvansyon ki fèt vre menn. 2 mesye antre, nèg yo tiye, sakrifye prezidan. Yo sakrifye l avan yo tire l. Martine pral pran bal paske Martine mare nan yon chèz, Martine leve a chèz la pou l kouri. Martine tonbe, nèg yo tire Martine pandan l mare atè a. Ok brother. Tout sou video, ke yo prè, ke yo prè, demen si Dye ve, pou yo met grenn nan mouda w, m ap lage tout. Video, andan chanm prezidan an gen kamera? Hein? Andan chanm prezidan an gon kamera? Non, tande, tande. Gon bagay ki rele bug. You know what a bug is, right? Ou pa ka antre ou enstale yon kamera nan chanm prezidan, men sepandan us as America, nou ka met bug kenpòt kote nou vle. Paske bug la, se pandan n ap bay blag avè w la, nou met bug la nan yon po flè. Fò w sonje byen, ti tonton k ap grandi, de ti mizisyen yo, brother man. Bounda misye ap koupe klou. Bounda misye ap koupe gwo klou. Misye te etwal, te gen youn ki dakò pa chante ankò, se de k ap grandi. Bounda misye ap koupe gwo klou. Paske nan 300 milyon patnè a t ap touche a, misye te gen 13 pousan ladan l, chak fen dane. Nou konn kiyès? Èske m mèt di nou kiyès mwen menm? Non, non, pa met atis sa cho mwen. Ok. Ok. But ann al pi lwen. M pa, bon, m di nou yon bagay mesye. Se pa yon kesyon de cho non. E frèt ou fè m frèt la avèk bagay sa w ap di yo la yo. E gen yon ekip moun ki sezi. Wè avan mwen turn off kòmantè yo mesye, m pa wè yon ekip moun k ap di yo sezi. Bon mesye, bon bagay sa n ap di yo la mesye. Pou moun ta mechan konsa. Hein? Pou moun ta mechan konsa. Pa fè sa brother monchè. Bon mwen ap di sa Dimitri Vorbe gen 180 milyon nan menl nan kòb petro karibe a. Tande brother, ou konn sak ou konn sak di nan bagay la, se le fait ke nèg yo ap eseye akize yon seri de moun ki pa enpòtan. Le vrai, le vrai aksyonè, misye di wi l dakò pou l al nan prizon, men se sèlman misye mande pou yo mennen l pou l pran prizon Etazini. Movie sa bèl pa vre? Misye di li dakò pou l pale pou li sèvi prizon. Ok, se yo 3 sèlman yo gen la so far. Tout moun yo se fo akize yo ye. Ok, Etazini pa enterese de 2 nèg ki te antre anndan ki tire Martine yo. Martine tonbe. Lè Martine tonbe a, Martine tonbe sou chèz la nèg yo tire Martine nan. Koulye a misye soti deyò misye rale radyo a li rele nèg yo. Se lè nèg yo ap vini koulye a pou entèvansyon, yo di diye, diye, y ap vin pran dwòg. Lè nèg yo rive anndan, Jovenel mouri. Martine mouri atè a. Lè nèg yo ale, yo leve chèz la, yo wè Martine mouri. De nèg yo, sa yo fè kòm aksyonè, lè yo fin lè yo fin fè entèsepsyon, yo fè nèg yo vini, yo soti deyò, yo pa, yo tou pa tounen anndan. Jis pou yo ka bay Kolonbyen yo responsab, se yo ki tire prezidan an. Martine mouri sou chèz la, Kolonbyen yo leve Martine, yo wè Martine ap respire. Yo pran Martine, yo mete l nan yon pikòp Ford. Ok. Nèg yo nan vire desann bò plas Bwaye, nèg yo ap chache lokasyon, nèg yo pale panyòl avèk yon moun yo jwenn bò plas Bwaye. Moun nan chwazi monte nan bounda kamyonèt la pou l al montre nèg yo kote pou yo al mennen Martine. Nèg yo rive yo lage Martine, nèg yo vire tèt tounen, y al retounen bak nan baz yo nan jalouzi. Ok. Nèg yo gen yon misyon pou yo te vin sezi yon dwòg. Nèg yo gen yon avyon ki ka pran 16 moun, rès nèg yo pral pran avyon Sendomeng. Ok zanmi m. Se sa k fè yo di w yo kenbe anpe nèg mawon, yo pa wè anpe nèg. Se pa vre. Rès nèg yo te sipoze fè lawout pou al ret tann Sendomeng pou avyon pikòp yo Sendomeng. Avyon ap pran nèg, 16 nèg li ka pran yo, li pral lage yo pou l repran rès nèg yo Sendomeng. Eyy. Bon, m gon enfòmasyon ankò pou nou la ke m pral fè n konprann yon bagay. Tande, tande. Kev m anfòm. Kev. Real man. Cheri. But, èske w panse jistis la ap fèt? Jistis la dwe fèt, men nou pa nan nivo pou jan jistis la pral fèt la menm. Ok, kisa k pase? Kolonbi pase, l pran Poutine, li met dèyè l. Kolonbi mande Poutine pou mennen l Ayiti vandredi maten. Ok. Ameriken prè koulye a, tout nèg gouvènman ayisyen pa t vle elimine kòm bandi yo, ameriken depi dimanch pase, nèg yo ap mache avèk on, what do you call it? What do you call it? A red dot, red dot, nan mitan fon nèg yo, de 6 è di maten jiska 5 è di maten. Non, non, a on drone, tout nèg yo gen kontwòl tout nèg ti vilaj, Vilaj de Dye, e Matisan, bullshit, tout 400 mawozo, nèg yo gen kontwòl tout se tè a nèt. Nèg yo gen 305, 3500 sòlda ki desann Ayiti dimanch maten. Se son de sòlda yo chwazi sou koulè mak di ou pa ka al nan misyon an. Ok? Gen 3500 sòlda Ayiti ki gaye la san inifòm. A misyon k ap ret tann Kolonbyen yo kite Ayiti epi yo pral met peyi a cho yo tonbe tire bandi yo. Frè m, m pral, telefòn mwen pral dichaj, m pral mete l nan chaj pou inèdtan, m ap tounen, Kev. Anvan ke ou tounen, anvan ke ou tounen, gon dènye bagay ke m vle di. M vle di, gon moun ke y ap chèche la ki rele John, senatè John Joel Joseph. Misye, se Site Solèy ki fè l senatè.